Pou koup di mond sa, kòm nou gentan wè Ayiti ladan l, e m ap voye mesaj sa pou moun ke n ap esplike match yo. Ki konn ap di, balon an nan pye tèl la. Ok. Ane sa, ban nou chans. Moman sa, ban nou chans. Ou pa byen al nan di balon nan pye entèl pou nou. Talè pou lè Ayiti ap jwe a yon ekip, ou pa pral di, danje, danje pou Ayiti, danje. Mèsi. Nou p ap kapab ane sa, ou pa byen fè sa pou nou. Aye mwen menm, m pa kab gade yon match Ayiti pou moun ap vin di m danje pou Ayiti. Ki Ayiti? Ayiti krabò konsa, Ayiti. Ayisyen ki konn ki alèz a moun nan tout nivo sa? Kòmsi pou Ayiti ap jwe, kòmsi pou ap di danje, ki bò, ok, ki bò danje a? Ki bò danje a? Ki bò danje a? Nou p ap ka, ok, kwonikè yo, nivo alèz la twòp, ann fè w poze. Nou, m pa bezwen nou nan match Ayiti a, e Ayiti nan koup di mond lan nou pa bezwen w. Nou pa bezwen kwonikè. Pou pa vin nève nou, pou pa vin nan di danje. Ou mèt wè gen danje, nou pa byen konn bagay konsa. Ok. Oh! Koze k gen isi?